mes amours, nou diw byenvni sou chanèl la Adlène Toussaint, tifi bab la, jodi a se yon plezi pou m avèk ou nan yon nouvo videyo. Videyo ke mwen pote pou nou jodi a se sou maryaj. Banm retire linèt la pou nou kapab wè m pi byen. Sa m vin eksplike nou jodi a, nan tout maryaj ki selebre, Yo jwenn 75 pousan ki pa reyisi. Gen 15 pousan ki tonbe leve. Epi genyen 10 pousan an kèlke sòt ki reyisi. Men, se yon jou byen, yon jou mal. Yon tonbe leve de tanzantan. Yo mande kisa nou deside nan dènye tan sa a? Pastè yo, evanjelis yo, nou gen yon devwa pou nou pale sou sijè sa a, pou nou pale ansanm avèk fidèl nou yo, paran yo. Nou genyen yon kont a rann. Nou gen yon devwa pou nou kapab pale ansanm avèk jèn nou yo, pitit nou yo, pale yo dirèkteman kisa ki genyen nan lavi. Pastè yo, yo pa gen pwoblèm pou yo selebre maryaj la. Yo leve yon dimanch maten, yon samdi oubyen yon madi kèlke jou, nenpòt kwa. Yo selebre maryaj la vre, yo reponn tapè a, men yo pa konnen dirèkteman kisa moun sa yo devni. Yo pa konnen si moun sa yo manje, si y ap viv byen nan kay la, si yo fonksyone alèz. Sèlman sa yo te bezwen fè se repann tapè a. Alò, nou menm jèn fi, jèn gason, nou gen yon devwa, si nou pa pare, pa kouri al nan relasyon, tonbe ansent avan lè, pou paran fi ou paran gason pral egzije w fè kèlke bagay ke ou pa ko prè pou li. Ou menm jèn si ou poko pare toujou atenn avèk objektif ou avan ke ou rive nan jan de sitiyasyon sa yo si ke ou poko pare ou sipoze kalme w poze w aprann konnen ki moun wap frekante èske se pa yon batonye èske se pa yon vagabon èske se pa yon moun ki pral fè w wont ki pral fè ou viv yon fason kote ke ou pap janm santi w alèz ki ka menm koz mò w. Nou menm pastè yo, nou gen yon devwa pou nou avan ke nou mete de moun kolabore ansanm an dizon maryaj, mete yo chita an kèlke sòt, pale avèk yo, di yo èske yo prè vre, èske fi a oubyen gason an li aksèpte pou l fè yon sèl avèk gason sa. Paske le pli souvan aprè maryaj toujou genyen anpil difikilte pou viv e se nan maryaj aprè lè w fin marye w ap jwenn tout boulvès. Kote ke ap gen ti pwoblèm si pa gen dyalòg, la planifikasyon ap toujou genyen gwo pwoblèm. Si pa gen antann la nan planifikasyon nou w ap toujou wè ap toujou genyen pil pwoblèm nan relasyon sa. Lè nou fin marye moun yo pastè yo, mete yo chita, al wè yo lakay yo mande yo kòman sa ye. M pa di pou chak jou men omwen nan yon mwa ou ka pase 3 fwa. Chèche konnen kòman moun yo ap viv, èske yo fonksyone alèz vre, kisa ki pa mache nan relasyon sa? Èske yo gen manje nan kay la, èske gason an li menm dirèkteman li satisfè madanm li sou kabann nan? E si sa pa mache, priye pou li pou konnen kote pwoblèm nan soti. Paske aprè maryaj ap toujou gen bagay sa yo. Aprè maryaj la, pastè. Ou menm ki fè maryaj sa, ou sipoze pase, ou sipoze pase al pale avèk moun yo, marenn yo, parenn yo, nou gen devwa, marenn nan ou gen devwa pou pase wè fiy lan, pase wè madam nan, Ou konnen kòman sa ye. Pale l. Di l kòman pou l viv, kòman pou l fonksyone sou kabann nan, ou menm ki deja marye deja. Se sa k fè, lè yon moun ap pran de jan de angajman sa yo, se pa nenpòt moun ou chwazi pou marenn ou, pou parenn ou non plis. Paske, gen yon moun ou vin chwazi pou marenn oubyen parenn ou, se li menm menm ki koz relasyon sa kraze avèk lang li. Se sa k fè, mwen te pote ti konsèy sa pou ou, pou w aprann fè pridan. Paran yo gen pou devwa pou pale pitit fi w la ou pitit gason w lan kisa ki genyen nan maryaj. Si l pa prè, pa marye. Si li pa pare, pa al gaspiye pitit moun, paske li vrèman difisil pou jwenn yon moun ki koresponn avè w pou n fè vi nou. Paske gen de moun se yon pwason li ye, gen de moun se yon zwazo li ye de nan fonksyonman nan toulède a. Imajine w se pwason an li menm li gen najwa, epi zwazo a li menm li gen zèl, epi pwason an se nan dlo l ap viv. Ou deja konnen zwazo a li menm li p ap janm kapab al aksepte viv nan lanmè oubyen nan rivyè avèk moun, avèk pwason an. Se sa k fè tout moun pa ka renmen, tout moun pa ka ansanm. Gen de moun, tankou jan yo konn di a moun deyò yo, yo ka enjoy men yo pa ka ansanm paske yo pa gen menm nati. Ebyen si ou te renmen ti konsèy sa, abòne avè m epi pataje l avèk yon zanmi w, ankouraje m nan kòmantè. Retire ti pous la an nwa, mete l an ble jis pou kapab fè m santi ke ou renmen travay ke Adlène Toussaint Team Fibab la ap fè sou chanèl la. M ap mande pou kapab swiv mwen sou YouTube, sou Twitter, sou Facebook, epi pou nou kapab toujou rete konekte ansanm. Swiv tout konsèy yo. Jezi renmen w. M ap toujou avèk ou. M ap toujou pote bagay ki enpòtan pou ou. Ede m avanse. Bondye beni w. Bye bye.